Pa byen pase devan l pran sentsèn. Li pase l chante. Ou kite l chante. Lapè Bondye avèk ou. Li gen de moun fò w kite yo nan levanjil pou w wè kisa Jezi ap fè. Alelouya. Epi kisa k pase? Nou rete la. Epi l rete, l rete, l rete. Li ret la. Li ret la. L pase l chante. Nou kite l la. Li rele pastè, li rele pastè Farawon. Li rele madanm mwen Ewòd. Li rele m Golyat. Gade, nou k okipe yo, Joseph, nou. Lè w ap bay levanjil, frè mwen, lè dyab la leve dèyè sè Maken, fò gen lapawòl anndan lavi w. Mwen trankil. Men gon bagay ki dou. Nou gen lespri Bondye nan nou menm. Nou gon bagay lakay nou ki rele fil. Fil la gon zen ladann. Wè pawòl la. Gade fil la se mwen menm. Gade fil la se Sentespri. Zen an se lapawòl. Nou bay fil, nou bay fil la. Li travèse, li kite rasanble a, l al fè wout li. Epi lè m wè bagay la konsa, pastè pa vle di anyen, m kanpe. Paske labib di w konsa, lè l gen youn nan pami nou ki nan pwoblèm avèk nou, si w pale avè l on fwa l pa tande, ou pral di legliz la sa. Si l pa tande legliz la, w ka di moun ou vle l. E si l pa tande, gade l kòm yon etranje. Epi ki sa k pase? Nou rete la, mwen ak men je m sou jenou mwen. Epi n ap lapriyè. Epi l leve l vire do l al fè wout li. Nou rete la, nou deklare rasanble a sa k pase. Li pral pran 15 jou. 15 jou deyò. Nan moman revèy, nan moman lasentsèn yè a, li pral pran pòz li sentete. Li kite rasanble a, l al fè wout li. Kou l sispèk yè samdi a gen sentsèn, depi mèkredi, depi dimanch li parèt. Depi nan dimanch maten byen bonè, premye ki antre a se li menm. Dimanch swa se li menm. Mèkredi swa se li menm. Epi vandredi swa l panse bagay la pral menm jan. Yè samdi a l ranje kò l pou l kore l. M rele komite a m di, e, gade, mòd anglè a di I am solid. Sèvant sa p ap kapab patisipe. Fò l rekonèt kisa l fè a. Toutotan w pa konfese sa w fè, yo ka rele w epi w poko ka antre nan triyay la. Gade, lè l santi bagay la, li pa nan menm jan ankò, li vin rekonèt sa l te fè a. E sa k fè m ap di pastè Ken la, chak fidèl ou wè ki derespekte w, si w pale avè l on premye fwa, ou pale avè l on dezyèm fwa, reyini tout lòt manm yo, si l vle sove vre, korije l nan pami lòt yo. Konsa lòt yo va pè. Si l ay nan syèl, l ap ret nan pami yo. Si w wè l al nan lòt legliz, se yon bakòp li te vin bay, li pa t vin pèseverans, pa vre nan levanjil la. Lapè avè w. Abel te panse konnen bagay yo te menm jan. Epi depi lè sa, epi Bondye pral pale yon sèvant. Wè Jezi. Jezi se Jezi. Ou fè mwen m ap bay tèt mwen pwoblèm. Chak fwa m di depi sè sa pral marye, mwen k ap kanpe ansanm avèk li. Epi ènmi an ranje kò l. Ou wè moun ki vle ede w sove a, ènmi an gentan pou l abat retire sou lavi. Dekole w sou lavi. Ènmi an vin pou l demake w, pou l retire kapasite l. Ki vle di, Satan vin kreye yon fason la pou m pa preche de la sentete. Pou la de la sentete, depi m preche, m pa di gen moun k ap tande, k ap chite. Gade, si se yon payen li ye, mèt ale. Men si se yon kretyen, m konnen l ap Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Jan 6, 66, 65. Jezi di disip yo, si se pa t Bondye, pèsonn youn nan nou pa t ap vin jwenn mwen. Tout al fè wout yo, ret sèlman 12. Jezi pa di, a. Pafwa se nou menm ki rann moun yo ankò manke konprann Bondye. Wè depi moun nan sou Bondye l fè yon erè, ou kite l silans. Kou l rive yon moman l ap gade sa l fè, l pa ka fè anyen, l ap kite w anwo, l ap met dèyè l sou bann sèvi Bondye. Lapè Bondye avè w. Gade, epi Lespri Bondye pral di m jodi a, a 2 zè 22, Lespri Bondye pral di m konsa, Ede l. Sa sèlman di. Ede l. Ede l. Konn sa ede vle di? Se yon moun ki pandye anfas lanmò espirityèl. Epi Bondye di l Konn kouman w fè levanjil tande. Si se pa t vrè Bondye m te k anndan, anndan m t ap kite tout bagay m pa ka fin di w. E bagay si m di w la w ap etone. Si w wè konn kretyen kot kretyen maledve, e anndan kont w ap wè kot kretyen maledve. Sonje m di w jan w wè moun nan ranpli a e maledve pi rèd pase ranpli a. Pi rèd. Epi se sa, ou poko wè kretyen k ap joure moun ak vèsè ki ekri nan Labib. Letènèl, ban mwen epe pou m ba yo. Ban mwen epe pou m ba dyab la. Yo vini dèyè m, yo vini maten, yo vini aswè. Pran. Jou triyay la, kiyès ou konnen k pwale? Sa k te mache nan la sanctification. Sonje m di w talè a pou m fini. Yo ka rele w, men yo gen pou yo triye w. Anndan rele a, ou wè tout moun vini. Anndan triyay la, ou wè se kèk k ap antre. Ha! Pechè pwason an ta di l pral vann pwason yo. Sa l pa vann menm pri ak lòt yo. Li ta vann li pi ba. Li di non, m ap remete yo dan lanmè. Yo poko prè pou sa. Li gen moun yo rele se vre, men l poko prè pou anlèvman. Lapè Bondye avèk nou. Pa t pou prè pou anlèvman de legliz. Si w pa prè pou anlèvman de legliz, sa pral rèd o dènye jou. Si w pa prè, lè twonpèt la sone, nou pa konn ki jou, nou pa konn ki lè. Si w pa prè pou sa, si w pa prè pou sa, konnen w pap ka sove. Apre Jezi fin pase balans la, gen moun ki pral kriye, gen moun ki pral rele, Alguien te va a gritar este día, cuando arrebatamiento, cuando Jesucristo va a levantar su pueblo, aquel que cree en él se va, aquel que no cree en él te va a quedar en la tierra. Aquel que caminó con Jesús en la tierra, aquel que reconoce Cristo es el vencedor del mundo. Cristo tiene la victoria sobre la muerte, sobre el diablo. Cristo volverá pronto a buscar su pueblo. Aquel que confía en él, aquel que camina en la santidad, como dice Hebreo 12:14. Busca la paz, seguiré la paz. Sin santidad, nadie verá al Señor. Chèche viv ak kè poze ak tout moun. Si se pa sa, pèsonn p ap wè Seyè a. An verite, m di w sa ankò, yo ka rele w, men yo gen pou yo triye w. Bat pou youn nan moun Bondye ap triye yo. Ou ka konn tout vèsè nan Bib la. Sa pa vle di w ke w rive deja. Sa pral rèd, kretyen. Sa pral rèd pou sila yo ki te la anndan legliz, ki pa t ap kenbe levanjil oserye, ki gon lòt bagay ankò, pastè Ken. Depi w wè w ap bay, w ap korije moun anndan legliz, ou pa konn kiyès ki kretyen, ki kretyèn nan. Depi w wè moun nan pwope, Epi gen ipokrit wi. Bon jan yo vini. Ou pa gen Jezi nan lavi ou ta wè ou map on bagay. Oh yes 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 ou ma. Tout sa w ap twonpe yo on bagay yo manke l w ap korije. Tout sa w rale zòrèy. Ou wè ki nève ki tipe di a mwen menm m pap vin tande m pap vin legliz sa ankò. Legliz sa yo pa bon. On lòt bagay ankò. Legliz sa yo pa bon. Kiyès ki legliz la? Se mwen menm ou? Se mwen menm ou? Lè m di ou pa bon, mwen menm mwen pa bon. Legliz sa yo pa bon. M pap vin kot pastè Kenn ankò, men kisa l t ap pale, m pap vin la ankò. Mwen pastè sa, e pa pastè a non, se sa Jezi ba l fè a la. Depi w vle al nan syèl, fòk yo korije lavi espirityèl ou kanmenm. On lòt pwen ankò, y ap fè peche an kachèt. Pèsonn pa ka jije yo. Sèl Bondye. Sa w fè la nan 1 Korentyen 5 vèsè 13. Kote Pòl kanpe l di, zafè moun deyò yo, se Bondye ki ka jije yo. Men nou menm nou ka jije moun ki anndan. Lapè Bondye avèk nou. Men si pastè Kenn pa ka jije moun ki anndan selon lapawòl, lè moun yo kouche fè peche, youn ap tonbe nan ladiltè, pase yo devan bay mikwo a chante. Ba yo fè sa yo vle. Epi anpil moun manke kapasite sa a, yo di w se vre. Yo ka jije moun k anndan legliz. Otè a di menm Bondye ki te la ayè a, se li menm ki la jodi a. Yo gon vèsè yo pran wi, Matye 7. Jezi di pa jije pou yo pa jije nou. Ah! Jezi di pou yo pa jije, pou yo pa jije nou. Epi otè a di konsa nou tout gen pou parèt nan jijman. Si n pa chita pou n pran tan nou, pou n konprann lapawòl Bondye, n ap konfonn ak menm Bib la k nan men nou. Se twa vèsè, kat vèsè pou chita, pou ede w konbat, pou w konprann yon grenn vèsè. Matye 7, vèsè 7 a kontinye di konsa, pa jije, pou Bondye pa jije nou, pa kondane, pou Bondye pa kondane nou. Epi gon yon otè ki di nan swa nan 1 Korentyen 10, 1 Korentyen 5 vèsè 10 di, nou tout gen pou konparèt devan twòn nan. Bondye pral jije moun pou yo chak resevwa sa yo te fè pandan lè yo te nan kò a, swa byen oswa mal. Epi men Bib la di, pa jije pou Bondye pa jije nou. E bagay la. Ou pa jije moun, Bondye ap jije w. Ou jije moun, Bondye ap jije. Dezyèm bagay ankò. Bondye ta si tèlman manke Bondye. Pou Bondye mete jij pou jije vakabon k ap touye moun, pou l pa ta mete pastè ak lapawòl pou lè fidèl yo tonbe nan peche pou l pa pale lapawòl Bondye. Pafwa menm moun yo ankò, yo vin manke konprann lapa. Epi w ap wè legliz la, moun yo fè peche jan yo fè peche plis ke tomat ki pot grenn anndan vant yo. Fè peche. Moun nan joure ak moun. Li leve wòb li. Ey, mwen menm wè jan m ye la. Mwen se pitit gran papa m ye. Ah, si se pitit gran papa w, konnen m ap di w gran papa w rele Satan ledyab. Paske Jezi di Farizyen yo, depi nan kòmansman, Satan ap fè moun fè peche. Tout sa w wè k leve wòb nan vwazinay, k ap leve wòb nan vwazinay la, k ap di, ey! Mwen m se yon Ayisyen, m kote la m ap fè Bib la yon kote pou m fè yon denons avè l. An levanjil la mande sa. Epi l kare wi. Epi twonpèt la ka fè tototot. Lè w gade atache an esperans la, l fè wout li, l kite l. Lapè Bondye avèk ou. Li gen moun k ap pèdi onksyon an lakòz yon ti maledve. Li gen moun k ap pèdi onksyon an lakòz li manke padone. Li gen moun k ap pèdi onksyon an paske l derespekte vwazinaj ki bò kò. Moun k ap joure Abinadèl, fò w veye w. Lapè Jezi avè w. Lapè Bondye avèk nou. Jeremi, Bondye pral di Jeremi konsa, Di Jwif yo pou mwen k an Babilòn nan, se pou yo lapriyè pou peyi kote yo ye a, pou yo ka viv anndan peyi a. Lapè Bondye avèk nou. A, prezidan ap atake w, ou dwa priye pou prezidan, paske nanm prezidan nesesite Jezi de Nazarèt. Kretyen k ap joure prezidan. Gen k ap mande la kilè pou l ale. Pa mande kilè pou l ale, mande kilè Jezi ap retounen. 118 kreyòl di, pi dous, pi dous pase, ban mwen Jezi presye sovè li pi dous pase yo, pase yo tout. Kretyen, kenbe sentete w tande. Kenbe l. Ou menm ki marye, kenbe sentete w. Non te Satan nan gran etwal. Pa kite Satan sezi nanm ou. En el camino del evangelio hay prueba, hay persecución, hay dificultad. Pero Jesús dice en Mateo 24, verso 12, aquel que persevera, ese será salvo. Matye 24, vèsè 12 a 13, Kris di konsa, moun ki pèsevere jiska lafen an, se li menm ki va sove. Si w vle sove, w ap mache dan la santifikasyon. E pou w mache dan la santifikasyon, w ap pèsevere dan la pa. E pou w pèsevere dan la pawòl, ou pral pèsevere dan la obeyi. Lè ou pèsevere dan la obeyisans, anlèvman mache ansanm avèk ou. Men sèl bagay, se pou w rete nan liy levanjil la. Pa chite. Pa lage Bondye pou nenpòt bagay. Pa lage Bondye pou nenpòt bagay. Si pastè a korije w, se pou ou l bon. Se byen l vle pou ou. Li pa janm vle mal pou ou. Si l te vle mal pou ou, li t ap kite w fè sa w vle a. Si w kite Bondye, Satan l ap fè w tout bagay ki dakò. N ap gade nan moman sa a, kote yon nèg, non, yon nèg mestiken ki marye a yon kayiman. Konn bèt ki rele kayiman, bèt sa pa nan jwèt. Li marye avèk kayiman. Li mete yon bouke flè nan tèt kayiman. Men yon sèl bagay mwen mare bouch kayiman, pou l te lage bouch la. Devore l. Li mare bouch madanm ni. Kayiman l pran pou madanm ni pastè Ken. Li marye avè l. Epi li mare bouch li. Non, se madanm ou pran. Pa mare bouch li. Devore l ak kout dan. W ap wè ki kote dyab la pran kreyasyon Bondye a, kisa l ap fè avè l. L ap sal lòm. Li fè lòm fè tout bagay ki dakò ak volonte l. Epi men ou menm ki la a, Bondye ap sèvi avè w, ou pa janm konprann. Pou yon jou kretyen pa ka manje, l gentan di Jezi pa la. Jezi la tande. W ap sèvi yon Jezi ki pase moun pa eprèv. Pou w rive Kanaran, fò w pase nan dezè a. Pou w antre nan Jerizalèm selès la, fò w pase nan soufrans, eprèv e pèsekisyon. Lapè Jezi avè w. Si w pa pèsekite, si w pa soufri, ou mèt konnen Jezi poko antre bò lakay ou. Paske Labib di, pitit papa renmen an, li korije l. Si w wè w ap fè peche anndan legliz, si w wè w ap bat mari w, ou wè Jezi pa di w anyen, an verite, di Jezi, silvouplè, di m yon pawòl de sa m ap fè yo. Pou n fini avè w, madan marye k ap joure mari yo. Yo nan triyay la tou. E sa Bib la di konsa. E sa fè Bib la di prive a, l rale tout pwason yo. Epi li chita, li triye. Epi rès ki pou rete a yo rè. Gen maryaj k anndan legliz yo men ansanm. Men anndan lakay la an verite gade. Tèt agoch, tèt anba. Youn pa vle wè. Epi lè yo vini yo di w se pastè Ken, e pa pastè Ken. Jou w te marye se yon angajman w te pran, degaje w. Pastè Ken, depi yo bezwen marye, pa marye. E sa yo vle, e sa Jezi mande w fè, bay yo. Sèlman pa marye vòlò k gentan marye de fwa deja. Tout sa w wè k bezwen marye, pa. Angajman maryaj la se pou de moun ki met tèt yo ansanm nan. Pastè la pou l pote yon konsèy. Li la pou l bay ankourajman. Men responsablite a, se moun ki met tèt yo ansanm pou yo ma. Jezi di sa ak disip yo. Jezi di gen moun yo rele pou pa marye. Li gen moun se fè yo fè sa. Li gen moun Bondye bay dwa pou yo marye. Sa ki gen kapasite pou fè l la, fè l. Si w pa ka fè l, chèche kote w mete kò w. Ou pa al nan lanfè. Paske yo ka rele w, men lè yo fin rele w, yo ap tri. Yon lòt levanjil ankò. Si m gen pwoblèm ak pastè Ken, m pa ka kouri pou pastè Ken. Ou wè moun k ap chanje legliz? Lapè Jezi avèk nou wi. Sonje m di w talè a, yo ka rele w, men yo rete pou yo triye w. Poutèt kisa ou wè pechè a pa al ak tout pwason yo, li triye? Gon bagay l ap chèche. Ou wè sa Jezi fè? Li rele tout moun nan levanjil la. Men l di l pral avèk sa ki obeyisan. Se lè m gen pwoblèm avè w nou chita tèt ansanm. Jodi a w tande moun nan di w legliz la pa bon. Ou pral chèche yon lòt kote. Èske se mikwo ak chèz la k legliz la? Si w genyen legliz la bèl, bon, si w genyen legliz la bon vrè legliz li ye. Galat 5 vèsè 16. L ap ba w men kisa legliz la ye. Fwi de lespri, zèv de la, sa lachè a fè avèk sa lespri Bondye a ap fè. Kretyen, si w la rete, si w la rete, si w la rete, si w la rete, yon lòt ankò pou n fini avè w.